Ah, ann mete chodyè ann ale menn, machann nan pa vle. Ah, machann, m serye wi. M te ka byen fè w vann, men pwoblèm nan m pa konnen bagay gwosè sa yo mwen menm. Mwen anvi achte soutyen pou madanm mwen, men pou m ta achte l la fò m ta manyen, fò m ta manyen pa w la yon fason pou li ka gide m, m ta wè ki dimansyon l bezwen l. Sa w di? Enben, manyen non, depi maten m pa vann. Oh ya, ban m gade m wè. Ok. M wè ki dimansyon m a pran. Kèt, m t ap bliye machann. Kounye a m sonje wi. E mennaj mwen te ban m achte kilòt pou li tou wi. Enben, ban m gade non, ban m desann gade kijan l ye. Hey, vye chen! Ah, ti chodyè, ou wè, m pa t pale w. Gade kijan fi a manke pete boul grenn ou. M toujou di w sa wi, tankou mayigan w ap mouri, mò kraze w gen pou mouri wi. Ah, ou pa konn sa w ap di a menn. Kèt! Chen! Kiyès ti fanm sa ki anndan gym nan la menn? Kou manman! Ban m al gade monchè, m al gade m ap vini. Bonswa bèl ti pitit. Eskize m wi si m pale konsa, men w ap mal fè mouvman w ap fè yo. Ou wè isit la la se mwen menm ki antrenè l. Ou wè si w pa ka kite m ede w fè mouvman yo, ke w ap mal fè yo pito al lakay ou. Eskize m si m pale konsa. E vre? Enben oke, moutre m non. Oke, oke, fon ti vire, fon ti vire. Yeah, fon ti panche, konsa, yeah. Ah, e pa t konn ba yo byen pwòp. Hey, ti vakabon, ou genlè pa konnen m nan vil la. Avèk ti fout anndan, se pitit mwen li wi. Ou wè, ou gen de chwa. Se swa ou mete minòt sa nan bra w, oubyen ou pran de bal nan bouda w. Chwazi. Kèt, Jezi m mouri.